Haitians yo, byenvini sou chanèl nou. Ou menm ki pase wè nou pou la premyè fwa, n ap di w mèsi pou prezans ou. E ou menm ki te toujou la ansanm avèk nou depi nan kòmansman pou jis koulye a, n ap di w mèsi osi paske san nou menm pa t ap gen Er Design Creations. Ok guys, pandan w pase pou sipòte nou, n ap mande w pou pa bliye bay videyo a yon like oubyen yon j'aime. Epi pa bliye pataje videyo a, se meyè fason ke ou kapab sipòte nou. Dayè, dè mwa ke nou pa tande, right? Nou gen dè mwa ke nou pa tande, e jodi a m deside pase pou nou kapab vin diskite anpil bagay. Mwen te fè yon videyo dènye fwa deja, e m pa t vle poste jan l te ye a, so jodi a, piske nou wè m nan yon ti bout depo, ok, sa se yon depo, kote ke mwen pral aranje bagay biznis mwen yo, men avan tou, mwen vle pale ansanm avèk nou, guys, sitou fanatik Miami mwen yo, mwen pa Miami ankò, mwen nan yon lòt vil, ok? Mwen nan yon lòt vil, e nou wè lontan tou mwen pa t poste, se paske m te gen twòp aktivite ke m t ap fè, donk m te vin strese, guys. Si m pa t mete bagay sa yo atè pou m te jis repoze, oh my God, m te ka pèdi tèt mwen. M te strese, m manke dòmi, m manke repoze, and lavi m yo pase byen, guys, epi tout sa k pa t twò yon priyorite, mwen mete yo atè. Gen live sou Facebook nou te konn fè, sitou anpil jèn koulye a la, se bagay prank, prank oubyen lòt bagay yo gade, dèfwa menm si w poste yon bagay l ap ede yo wi, bon konsèy, bon bagay ou pote pou yo, se pa li ki enterese yo. So dèfwa lè w fè live lan ou wè pa gen pil moun, m konprann bagay lan lavi a fò gen pasyans, men lè w vin gen twòp twòp aktivite ou oblije chwazi sa ki priyorite an epi ou avanse. Donk mwen te oblije mete anpil bagay atè pou m te kapab fokis. Ebyen kounya guys, nou ap rebalanse, ok, pou nou menm ki fenk vin sou chanèl la, nou gen yon hair product line, nou gen je pwodui ke n ap vann. Premye je pwodui nou soti deja se yon pomad, yon butter avèk de lwil. Poko, ban m pran yo pou nou. Ok mes amours, mwen t al dèyè yo. Ok, men pwodui nou te gen ki soti deja, nou gen yon pomad, epi yon hair butter, yo fèt avèk diferan engredyan. Epi nou genyen lwil 35 engredyan, 35 engredyan, epi lwil sa a, se yon sòt de lwil ou kapab itilize kòm yon hot oil treatment, yon sòt de lwil pou tretman, ou kapab itilize l konsa. Oubyen ou kapab mete l nan kwi cheve w tou. Mwen rekòmande avèk engredyan li fè yo, l ap trè trè bon pou yon tretman. 35 engredyan sa a, chak 2 jou mwen grese po tèt mwen ansanm avèk li. E sa yo, mwen pase yo nan cheve an. E lòt pwodui nou vini avèk yo, guys, sa se nouvo pwodui ke n ap entwodui sou, sa se yon leave-in conditioner. Ok. Aktyèlman moun ki ede m la se mari m avèk label yo, guys. Ou konnen li lekòl, l ap travay, so se cho m ap cho nan kòl la pou li ta ban m label yo. Sa se yon leave-in conditioner. E n ap vini avèk li, li gen leave-in conditioner andedan l la. Ok. E, ok, se nan boutèy sa l ap ye. Sa li menm, se shampoo l ap ye, wè. Sa se shampoo ke l ap ye. M ap mete tretman ladan l tou. Men an atandan, mwen mete tretman nan sa, paske sa se tretman mwen menm mwen fè ansanm avèk tifi mwen an. Ok? Men se nan boutèy sa mwen pral mete l. So, tretman, epi shampoo ap nan boutèy sa. Epi tou, sa se yon lwil maskriti castor oil. Mwen gen lwil sa yon bon ti tan. M t ap tann nouvo pwodui sa pou m te kapab mete l deyò ansanm avèk yo. Sa se yon lwil maskriti, maskriti ayisyen, bon sant. Se pa maskriti n ap achte sou sit bagay yo, menm sant maskriti yo pa gen an non. Sa se bon jan lwil maskriti an. Dakò mes amours? So, anyway guys, m ap travay pou nou. Nou wè, cheve m la, m sot grese yo, ok? M sot grese yo. Mwen sot, nou wè, nou trese yo ti très, m sot mouye yo avèk leave-in conditioner. Ok, look at this. Nou wè? Yon leave-in conditioner, mwen flite l nan tèt mwen epi m pran lwil, mwen sele idratasyon an. W ap bezwen yon sòt de likid leave-in conditioner pou kapab, lè w fin mete lwil lan, pou kapab kenbe cheve a idrate. Nou wè jan cheve m bèl? Ok, chak 2 jou, m sot pran prent yo, mwen flite leave-in conditioner paske prent cheve m, m gen low porosity, yo renmen mare. So, kounya la m fokis Ane sa mwen fokis nan pwent yo anpil, prèske chak jou depi m sonje m ap flite pwent yo, yon fason pou yo pa mare, paske depi w ap detrese cheve m, pwent yo toujou ap mare, toujou wè gon ti pwent ki soti. Depi w wè pwent cheve w ap soti, sa ka koz cheve w pa nan longè l ta dwe ye a. Donk mwen fokis anpil ane sa nan cheve m, sitou nan pwent yo pou m ap flite yo, pou yo kapab toujou swa lè m ap detrese yo, pou yo detrese trè fasil. Anyway mes amours, nou wè mwen anndan yon ti bout depo, se la m pral òganize tout bagay biznis mwen, e se ti frè m mwen fè pentire, ok, ti frè m mwen fè pentire l pou mwen guys, so, poukisa m pral peye yon moun, mari m pa gen tan, so m fè ti frè m, yon ti bout depo ki dèyè an, so mwen di hey, ban m òganize afè m la, mwen gen yon ti biwo m te ka mete la tou, but mwen kite biwo a andedan lakay lan. Anyway mes amours, m pote anpil sipriz pou nou, pa ezite pou nou sipòte m, dakò, pa ezite pou nou sipòte m, paske lè w sipòte yon moun, w ap toujou jwenn moun sipòte w tou lè se tou pa w, ok, pa fè kè nou di, pa fè, kòman m te ka di sa, pa gen anpil moun yo pa, si yo sipòte w, yo panse afè w ap twò bon, w ap twò rich, w ap pi byen pase yo, no, sa w fè nan lavi a, se li w rekòlte. Ok sa ou fè nan lavi a se li ou rekòlte menm si ki pa tout moun ou ede kap ede w back an retou wap jwenn yon grenn kanmenm oubyen wap Bondye ap voye yon etranje vin ba w menm sipò sa pa fè pa fè pa fè dur avèk moun depi ou gen yon fanmi yon zanmi kap fè yon biznis sipòte lè m di sipòte gen plizyè fason si w gen lajan pou w ka achte achte si w pa ka achte Pataje pou moun nan! Gratis ti cheri, ou sou Facebook chak jou, ou sou Instagram, ou sou TikTok, lè wè moun nan lage yon post, ou ka pran post la ou pataje l pou li gratis ti cheri, poukisa lè ou pataje l, gen yon lòt moun ki gen chans wè pwodui moun sa e li achte akoz de ou menm ki te pataje l pou li, tout sa, lè se tou pa w Bondye ap di, hey, ou se yon bon moun, ou ta renmen entèl fè pwogrè, m ap beni w tou, m ap fè sa pou ou tou. Se konsa lavi a ye, sa w fè se li w rekòlte, depi w ap fè di, w ap fè tesit, Ou gon moun rekonèt, ou pa vle sipòte l, men kon se etranje, kon se moun ou pa konnen, ou kouri, ou pwè. Men kon se yon moun ou konnen, kòb la difisil oubyen ou santi se twòp tan tou pou bay moun nan yon ti like, yon ti pataj, come on guys, oubyen yon ti kòmantè. Depi ou kite yon kòmantè pou moun nan, tout lòt moun ou genyen sou Facebook kapab wè sa ap ede biznis moun nan avanse. Tanpri guys, sipòte m, pataje videyo an, ok, nou genyen website nou, Her Design Creations at gmail.com, sa se email lan, herdesigncreations.com, sa se website lan. W ap jwenn nou sou TikTok, sou menm non YouTube sa w ap jwenn nou sou TikTok, w ap jwenn nou sou Instagram, w ap jwenn nou sou Facebook, epi tou w ap ka ekri nou sou email, ok? W ap ka ekri nou sou email. Guys, m te sonje nou anpil. So, antouka, ban m òganize storage lan, guys. Ban m òganize l.